Mezanmi, sa k ka di sa mesye? Gade valè lajan m ap fè nan kouti kounye a. Poutan lè manman m te voye m nan kouti, se pa de fache m pa t fache non. Paske nan lè sa a, se te granmoun sèlman m te konn wè k te konn ap fè kouti. Men kounye a, pifò moun ki fè kouti yo se jèn timoun yo ye. Yo kreye anpil bèl modèl, yo fè bèl dizayn, e yo fè anpil kòb nan kouti. Se kounye a m ap wè se te yon bon chwa wi manman m te fè pou mwen. M pa regrèt mwen te al aprann kouti. Mezanmi, gade kijan de jou kouri mesye, men dat maryaj la rive sou mwen m poko fè wòb la non. Ou kwè m t al nan ranvwaye maryaj? Hey, m ta pito al marye a pantalèt. Hey, m pa konn si pastè a t ap ka gade m. Alon pastè sa mesye, je pastè a se sou mwen sèlman l t ap rete. Oh! M ta swete dam sa ban m rad maryaj la vit. Bonjour bèl madam, kòman w ye? Mwen felisite w wi. Yo pale byen de ou anpil, yo di m ou koud byen. Se poutèt sa mwen di se ou menm ki pou koud wòb maryaj mwen. E mwen soti lwen wi pou mwen vin la. Men mwen on ti jan pran an reta wi paske mwen rete 2 semèn sèlman. Ou panse w ap gentan koud wòb maryaj la pou mwen nan 2 semèn? Bonjou ti zanmi. Kòm ou di ou soti lwen pou w vin la, m ap oblije fè l pou ou, men 2 semèn nan ra anpil. Men sepandan ou konnen w ap oblije peye ijans wi, paske se lòt bagay ke m te gen pou m fè, m ap oblije kite pou m fè pa w la pou ou. Ou konprann mwen? Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non bèl madam, mwen pa gen pwoblèm pou m peye ijans. Dayè se parenn maryaj mwen k ap peye kòb la. Il sifi ke m ka jwenn li nan 2 semèn nan sèlman. Si se konsa, dakò bèl demwazèl. M ap pran mezi yo pou ou jodi a, epi pase nan yon semèn ankò pou m ka fè w mezire rad la. Pou si gon ti koreksyon k merite fèt pou m ka gentan fè l anvan ke m mete tout dizayn yo sou li. Mezanmi! Apa yon semèn gentan pase vre? Gade kijan jou yo kouri. M swete dam nan gentan kòmanse fè wòb la pou mwen. Rete, ta sanble m mele wi. Apa se nan menm wòb li te ye semèn pase a l ye toujou? Genlè l pa fè pa m nan. Bonjour bèl madam, kòman w ye? M pran wout la pou m vin kote w la avèk tout yon strès wi nan mounda m. Paske m pa konn si w gentan fè rad la oubyen si w pa gentan fè l. Men jan w te pale avè m nan, m panse ke w fè l kanmenm. Kòman sa ye menm? Okontrè zanmi mwen, mwen gentan fè plis ke sa m te pwomèt ou wi. Se ou menm mwen t ap tann vin la pou w kapab mezire wòb la, pou si gen kèk koreksyon ki merite fèt pou m kapab fè yo pou ou. Apre sa tout bagay anfòm avèk rès preparasyon w yo? Ou prèske prè pou maryaj la? Oh, ou gentan fè anpil travay nan wòb la? Mèsi anpil bèl madam, sa fè m anpil plèzi. Pou rès bagay yo, m garanti w prè pa prè, maryaj li ye. M p ap rate randevou sa. Di m non bèl demwazèl, sa w wè, m pa kwè l te ka fè w pi byen ke sa. Ou pa t bezwen menm te poze m kesyon an menm m ta pral reponn li. Paske jan m ap gade a la, yo di w bon, genlè w bon tout bon vre. M pa kwè mari m ap ka ret tann maryaj la fini non lè l wè m anba bèl wòb sa a. Aha! Mwen kontan ke w wè sa demwazèl. Enben, lè w jwenn yon bagay ki bon, fòk ou pale de sa, pou lòt moun yo ka benefisye de avantaj la. M kontan ke w montre m ke w apresye sa. Depi se moun mwen konnen k ap marye, se kote w m ap voye yo kounye a. Mezanmi Ti Jolin, foto yo bèl anpil wi. Genlè se paske w pral marye a? Nèg sa gen anpil chans li jwenn ou. Oh! Gad kijan w fanm bèl. Kiyès ki koud rad sa pou ou? Se pa wòb maryaj mwen an Jilbrèt. Apa w ap pale de koud? Se lòt bò wi rad la sòti. Oh oh! Se yon rad chè wi k la. Franchman Ti Cholin ou fè m anvi remarye. Lè w remarye a Jilbrèt, mwen menm menm mwen p ap jwenn nèg, n ap fin pran tout epi mwen menm m ap rete konsa. Ala de koze mesye! Retire kò w la Sisèt, ou bezwen nèg, w ap chache nèg ou, valè nèg ki genyen. Waw ti choline foto yo bèl anpil men fò w vire kò w tounen kò w wi pou w ka gen plizyè kalite foto. Ala ti fanm pèmèt mesye, sa tou se ou k pou montre m ni Sisèt. Kòmsi m pa t konn sa? Jan w wè m ap vire kò m tounen kò m nan la pou m pran plizyè poz foto a, se konsa pita tou m pral pran plizyè poz wi. Ou twò piti pou konprann sa m di a Sisèt. Apa li papa, se bon pou mwen, tande bèf ale wè kòn. Lè w di sa, m a panse w pral regle yon bagay serye vre. Humm. M a gentan gen nouvèl. Jodi an, nou reyini ansanm pou nou selebre inyon mademwazèl Ti Choline avèk mesye Filcius. De moun sa yo, yo te rankontre comme par hasard. Men sepandan, Yo te aksepte youn bay lòt kè li pou yo kapab fè wout la ansanm. Jodi an, se yon privilèj pou mwen prezante bay tout sosyete a de pèsonaj sa yo ki chwazi pran gwo desizyon sa a. Yon desizyon ki pa piti. Yon desizyon ke yo dwe kenbe pou tout lavi. Nan sans sa, m ap mande si gen yon moun nan sal la ki gen yon remak oubyen ki ta opoze a maryaj de moun sa yo pou li kapab leve men li pou nou kapab al koute l. Aprè sa, nou p ap genyen chans pou nou fè sa ankò. Pastè, ou mèt sote pati sa wi pou maryaj la pa twò long. Pa gen moun ki opoze. Etandone ke pa gen lòt moun ki di anyen, ta sanble pa gen moun ki opoze. Kounye a, mwen pral pote kèlke konsèy pou de moun sa yo ki chwazi pou y al fè vi yo ansanm. Ou pa bezwen twò long a konsèy yo non pastè, nou te konn distrè nou deja, nou konn kòman pou n fè bagay yo. Enben nan sans sa a, n ap mande avèk mesye Filcius avèk mademwazèl Choline pou yo kapab mete yo debou pou nou kapab poze yo kèlke kesyon devan sosyete a. Mademoiselle Ti Choline, voulez-vous prendre pour époux monsieur Filcius dans les bons comme dans les mauvais jours, dans la maladie comme dans la santé? Ah oui, correctement, pasteur. Monsieur Filcius, voulez-vous prendre pour épouse mademoiselle Ti Choline dans les bons comme dans les mauvais jours, dans la maladie comme dans la santé? Oui, pasteur, je le veux, de tout mon cœur, de toute mon âme et de tout mon esprit. Nan sans sa, mwen deklare mesye Filcius avèk mademwazèl Ti Choline mari e fam, que personne ne sépare ce que Dieu a uni. E m ap envite nou pou nou pran premye beze nou pa devan tout lasosyete. Cheri, ou pa wè gwosè yon erè pastè a al fè nan maryaj la? Al pale de premye beze. Pastè a konnen l pa konnen. Si m te ka konte pou li, m ta konte pou li. An se sa w rele erè a cheri? Sa se yon fot wi, yon fot grav. Ou pa tande w, paske w konn sa w regle deja. Antouka Choline, mwen kontan maryaj ou a. M swete w kontinye jan ke w te kòmanse a. Pa al bay nèg la pwoblèm non, m konnen w ti Choline. Kontinye jan ke m te kòmanse a, sa w ap di konsa Sisèt? Bon kounye a m gen lisans, kounye a m pral akselere. M ap di w mèsi anpil paske w te gade videyo sa. Si w renmen videyo nou yo e ke w ta swete wè lòt videyo toujou, pa ezite, abòne ak chèn nan. Konsa, w ap toujou jwenn videyo nou yo chak fwa ke nou lage yo. Pa bliye, like videyo a epi kite yon ti kòmantè. Sa ap fè kè nou kontan anpil. N ap di w ankò mèsi paske w te gade Zen Katye. Babay!